tande repons nan bouch li. Men, repons la, m ap tann li pou m chache mwen avèk li tou. Monchè, di mwen sa m dwe fè. Men, m ka kontinye wout mwen, m te fè yon koze la, m te ka kalkile pwoblèm sa a, pou m kontinye wout la pou mwen. Paske bagay la ban m pwoblèm anpil. Pa menm chite. Si m pa priye Bondye, m di w m pa menm chite, men Bondye pi fò m pa ta renmen pou m chite. Paske m gon sèl dekourajman. Mwen di dekourajman non. Si pa gason ap ba w pwoblèm, bon. Ale vòlè, nèg la ka vini vòlè lè w poko ka fè pitit pou li. Li ka menm vle abandone w. Men m lage tout chay nan men Bondye, se Bondye ki konnen lè chay yo lou, se li konnen mèt li, anfen se. Non se chite pa ladan. Paske m pap ka ba w konsèy pou tounen deyò a sis. Deyò pa gen anyen, deyò pa ka ba w pitit sis. Se Bondye pou n bay pitit. Kado Bondye se pitit li ye. Se pi gwo kado ou ka gen nan yon fwaye. So sis, m ap ede w tounen nan lakou ou. Nou prale sou lamontay, n ap jene, nou prale legliz, pa gen anyen k ap fè w dekouraje sis. Bondye ap ba ou kanmenm, m kwè sa nan lafwa pa m nan. Alò, menm si w ta wè manman pasyans vini, frè vini, sè vini ap ba w move jan sis, toujou kenbe yon sèl bagay, pye Bondye sis mwen. Wi, m kwè sa. M kwè sa, e m ap mande Bondye fòs. Pou m fè fas ak tout sa k vle fè fas avè m, pou m pa janm dekouraje. E ou la w ap konseye m tou, ou tankou yon sè, yon manman pou mwen. Se Bondye ki mete w sou wout mwen. Men mwen menm, kote m t ap ka rekonèt ki moun ou ye? Mwen paske w se yon sipòtan pou mwen. Ou la avè m tout kote m pase nan tout kalamite m yo. Bondye gran, Bondye pi fò. M ap toujou la pou ou, nou p ap gen pwoblèm. Nou prale sou lamontay, Bondye ap di yon mo kanmenm sis, m kwè sa, ou pa bezwen dekouraje. M kwè sa, Bondye va fè tout bagay mache bèl avè m. Ebyen ok sis. N ap tann ou pou n ale fè montay lan, pou n al rezoud tout bagay. Epi, m panse tout bagay va rezoud kanmenm. Men wi, m kwè sa wi sis. Nan lapriyè nou n ap jwenn tout solisyon. Epi sis, apa w pa voye m ale pitit? O o! Ou konnen pitit nou gen kèk tan n pa kontre depi n jwe, depi n rankontre. Wi, e lè nou kontre nou pran pale, on chodyè. Epi m ap rele w, m ap rele w. Epi ok sis. Ale non sè m cheri, ale, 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 dakò, dakò. Alright, bon, bye. Ale, ale. Mwen di bon bye. Mesye, Bondye gran vre, sa fè lontan m pa wè sè Estè. M te bèl anvi dekouraje la, gad kounya. Li vin met yon souri sou lèv mwen apre Bondye nan syèl la, li vin la vin fè yon ti pale avèk mwen. Men apre Bondye pa gen lòt ankò non. Alò men sa m gen pou m leve m al nan chanm nan, fò m leve m al nan chanm nan, m al chanje rad pou mwen. Jezi konn tout bagay. Woy! Wouyy! Bonswa Pasyans. Manmi kòman ou ye? M la wi, kòman ou ye? Mwen trè byen gras a Dye. Kòman sa ye? Mezanmi Pasyans m pa wè w menm. M pa konprann kisa w fè a. Ou konnen m dwe, ou pa ban m yon goud. Mezanmi nou tout peyi a konnen m dwe nou. moun ap plede mande m kòb, epi ou pa janm ban m yon goud menm pou m manje menm pou m bay. Bon, wi manmi, m ap mande, m aprann ke w te vin la lòt jou, ou te vin mande pou mwen, bon, ou te jwenn madanm nan la, mwen m pa t la, m te sòti, ou konnen, lè vire m toujou nan misyon, m ap preche, fè evanjelizasyon, ou konnen, m pa gen tan, men kòman sa ye menm, m pa gen kontwòl ou nan non manmi. Oh mezanmi men kòman pou ta gen kontwòl mwen bon m vin la m pa wè w ou chit m pa jwenn ou e m dwe nan tout peyi a ou pa ban m yon goud pou m manje men m dwe m gen kòb pou m bay ou chita w ap okipe yon moun ki pa fè pitit avè w tout kòb ou se nan fi a l ap pase m te vin la lotrejou vre m pa t chita l te di m chita m pa t chita ay mwen m fi sa m pa gen bèl lè avè l. Bon manmi m panse ke lè pou te asepte marye m se ke w te renmen fi a bon m panse ke Fek pitit la se Bondye ki bay pitit, bon lèzòm pa bay pitit. Men ou pa kab chita ap depanse kòb ou nan ou fek pa fè pitit pou ou. Nan ki kote w ap garanti l? Bon manmi m panse. Wa tande yo di w pitit se byen malere. Wi manmi m konnen sa se vre, men m. Apa m te renmn ye jodi a. Ou te wè l, ou te wè l? Wi. Bon, bon pitit fi m nan menm, kòman w wè l menm? Bon, ou konnen, kòm li, m wè depi sou vizaj li, ou wè tankou yon moun ki gen pwoblèm, men li toujou ap Fè kòl fòs epi pa gen anyen. Men bon, kòm li yon moun ki gen pwoblèm, ou wè se yon pwoblèm li gen pitit fi m nan, men pitit fi m nan gen pwoblèm, men èske ki jan de pwoblèm li, èske li esplike w pwoblèm li gen? Bon, li pa fin esplike m tout, men li esplike m anpil bagay, li di mwen li ap bay pwoblèm paske m pa ka anfante, men li di m anpil bagay, men li di bezwen w li fè ti dyalòg ansanm avèk li, li pa konn kilè l ka wè w ansanm avèk li. Monchè, Monchè, m tande pwoblèm pitit fi m nan ap pran, ap travèse. Men pwoblèm sa, bagay sa ban m anpil pwoblèm. Ki fè m pa konnen, ki ban m tèt fè mal, ki ban m pye, bon tout kò m ap fè mal, apa pou jan m redi pou pitit fi m nan, m maye li. Bon, pou anfante l pa ka anfante a, pou tèt sa, bon, bèlmè l genlè pa vle wè li, monchè, m pwoblèm la. Bon, m konnen se tout bagay, bon, pa bliye ke se marye m marye, m gon responsablite. Mwen avèk fi a se devwa pou m Men fò w te konnen kote pou marye a tou. Manmi, ou konnen. Paske moun nan lè jèn fi l gentan pase, depi gon laj ou rive depi w pa fè pitit, ou pap fè pitit. Bon, pou byen tou. Fò w konn kote pou voye kò w. Manmi, pou byen di. Pa gade moun nan nan bèl nan figi bagay pou konnen son ou pral bagay men fò w konn kote pou voye kò w wi. Pou byen di manmi, m espere kanmenm paske m ap sèvi Bondye, paske Bondye ke m ap sèvi a li pwisan anpil. Paske pou byen di w toujou manmi, lèzòm pa bay pitit. Ou konprann? Paske m ap priye yon Bondye ki pwisan, ki tande m. M pa konnen, m te fò, se pou te ede m. Manmi, m ap Se pou te ede m. Manmi, M te fò, m te pase mizè avè w, se pou ede m. Ou pa ka bliye m nèt, m dwe tout peyi a, epi w kole nan kò yon fi ki pa menm ka fè timoun ba ou. Hein? Poukisa m te pase mizè avè w? Manmi pa bliye se marye m marye, m dwe nou toulè, m dwe nou tout. Mwen, mwen. Ou dwe nou toulè, m dakò ou dwe nou toulède, fi a w te pran, men mwen menm se mwen pou an premye. Paske se mwen apre Bondye ki te mete w sou tè a. Wi, m konn Se mwen, si m pa t okipe w, fi a pa t ap jwenn ou. M rekonesan manmi, m konn tout sa w fè pou mwen. Men pa bliye ke m marye. M ap ede nou tout. Pa bliye ke fi a se marye m marye avèk li. M sipoze ede l nan tout sa ke l bezwen. Espesyal. Men se bagay manmi, se kòmsi se yon responsablite m ap jere nou toulède. Apre sa manmi ou pa chita, m ap fache. Fon ti chita. Wi, m ap fon ti chita. M ap fon ti chita. M ap fon ti chita, men se kòb la m vin chèche. Mwen se e kòb la m vin chèche fè m chita, men kay fi sa m pa t ap chita. Si m se pitit ou vin lakay mwen, vin lakay ou, ou konprann? Pa fè de kesyon fi, se pi se bèl fi li ye. Si m se pitit ou m marye a yon fi, m panse ke si m se pitit ou fi a se pitit ou. Wi, ou marye a yon fi, men fò te marye bon kote. Se manmi pa gen moun toujou marye bon kote, m toujou di w sa. Ki pwoblèm ke ou gen avèk madanm nan? M pa konnen non mwen, sanm pale avèl youn epi li pa e pa yon moun kap fè pitit, e pa yon moun kap fè pitit li ye, ou pa kap depanse pil kòb ou la men mwen pou kitem konsa paske se mwen ki te pase mizè avèw, sim pat pase mizè ansanm avèw moun nan pa tap jwenn ou, antoulèka mwen ou dim chita mwen menm si fi sa te la mwen m pa tap chita. Ok, pandan nou pale la bon mesye, ou byen diw manmi, afè depi w pale a, jodi a ou pa bezwen di sa ankò. Ou konprann? Rezon ki fè ou ke ou pa bezwen di sa paske mwen toujou di w sa. A men wa di m te di w sa. Non, pa gen pwoblèm. Mwen e kòb la m vin chèche, ban m kòb la pou m ale. Wa di m te di w sa. Wa di m te di w sa, w ap di m konsa, manman w te gen rezon wi. Konsa w ap di m. Men. Nan lapriyè, paske m jwenn li ap viv pli chan. M jwenn li ajenou ap pale a Senyè a, m pa konn sa Senyè a ka fè pou li. Enben, ou konnen Bondye, Bondye ki kapab fè tout bagay, pa gen pwoblèm Bondye pa rezoud, ou konprann? Bon, n ap swiv, bon, n ap tann rezilta Bondye, aprè sa l di li bezwen l ijan ijan. Li bezwen l? Ok. M ta swete sa, m ta anvi wè sè m nan, men pitit fi m nan tou, paske pitit fi m nan, sa e pitit fi m renmen anpil. M ta renmen wè avèk li. Mwen m di l sa, m di l renmen l anpil. Sensè. Monchè, sa ban m anpil pwoblèm, pitit gason m, sa ban m anpil pwoblèm. E ou menm, kòman w santi w lè sè w ap ba w pwoblèm konsa? Bon, jis, m konnen mwen e gason m ye, m toujou pran pòz m gon fòs, men. Se pa konsa m ta sipoze ye, men m toujou e gason m ye. Jis m pa ka fè menm jan avèk li. Li menm ki fi, li gen fòs, li pran fòs li. Mwen menm ki gason mwen, m oblije pran fòs mwen osi. Enben oke. Enben pa gen pwoblèm non, men fò m chache mwayen wè a pitit fi m nan pou m ka konnen ki jan de pwoblèm k ap travèse l la, paske menm ke yo ban mwen yon ti bout nan wout, yo ban mwen yon ti bout. Men. W ap di mwen w te gen rezon non, pi devan w ap wè. M konprann tout bagay. Pi devan ou gen pou wè l. Pa bliye ke m ap sèvi yon Bondye ki pwisan, ki gran, e l mèveyè tou. Mèveye tou. Ou konprann? E jounen jodi a, m ap toujou priye Bondye pou l pa kite m wont. Paske m konprann tout bagay, tout sa w ap di a, m konprann se yon san ke w gen. Ou konprann? Se yon pitit gason ou ye. M pa gen san pou m konprann sa. Se yon pitit gason. Devan pòt ou poutèt fi sa. Se kòb la y ap plede mande m ki fè m vin devan pòt ou. Ou oblije vini manmi, rezon paske si madanm nan bon madanm mwen se pou mwen te marye avèk li, m panse ke li pa enposib. Ou ka toujou vin la, ou ka mande, lè ou wè l ou ka pale avè l li nòmal. Ban m kòb la m ale. Ou pa gen lajan pou manmi epi yon Ban m kòb la m ale, ban m kòb la m ale, pa kote poutèt fi sa mwen menm vini. Si w pa wè m pitit mwen fasil, ou pa wè m dri se koz fi a. Pa gen pwoblèm manmi, m ba lajan pou ou. Al dèyè kòb la mwen. Ok manmi, pa gen pwoblèm. Dakò. Fanm nan bon wi fi, moun nan pa menm ka bat pitit mwen, li la nan kòl, tandis m pase mizè avèk pitit la, hein, yon sèl pitit la m genyen m pase mizè ansanm avèl, li koute yon fi, fi a pa menm ka bay pitit li, lap pran tout lajanl, e mwen m dwe nan tout peyi a, poukisa m te pase mizè avèw? M al fè wout mwen met zye m devan pòt kay fi sa. Li m ap bat, m ap bat, m ap retire nan kò fi a. L ap divòse kanmenm. Byenveni, kòman ou ye? Bon, mwen sa di nou pa twò pi mal non. Kòman ou chita konsa pase m wè ou mete men ou nan machwè, nan sans m pa konprann non. Monchè, gen pwoblèm k ap travèse yon nèg, fò w mete men, fò nan machwè pou mete men w pou ka kalkile pwoblèm. Kisa w genyen menm? Monchè, m gen yon pitit fi mwen ki marye, epi pitit fi m nan ki marye a menm, m tande de kesyon. De bagay k ap travèse li. Monchè, sa m tande a, monchè, fò w ka pa, ou pa ka pa kalkile kisa, kisa k ap travèse. Se sa. Men, e, de domèn nan, sa m ta renmen konnen, èske pa egzanp, yo vin di w kèk bagay jis ki rann lespri w pa disponib nan yon sans? Wi. Se sa, yo vin di m yon bagay depi piti fi m nan. Men èske se a lokazyon ke l ap mal viv avè, èske se nèg la k ap bay pwoblèm oubyen kèlkonk se lòt pwoblèm li genyen? Bon, kesyon de bèlmè l. Bèlmè l k ap ba l pwoblèm pou ki li di l pa ka fè pitit, bon, bèlmè l ap ba l pwoblèm. Donk li pa bezwen ap al pale di bèlmè ap bay pwoblèm, li jis pa ka fè pitit paske l pa konnen si li menm, bèlmè a tou pa konnen si pwoblèm nan. Kote pasyans sa, dat sa? Wi, mami map vini paske ou konnen se pwoblèm map chache pou ou okontrè gen lajan mami, m pa swete ke se pa pwoblèm lajan ke ou gen paske ou konprann toujou vin lakay mwen mami, se lakay pitit ou vini, se panse ke se tout pou plezi ou vin lakay mwen pou fete, se pa vin lakay mwen se kòb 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 mami. Non se pou m vin dèyè l, se pou m vin dèyè l, pou m fete wap bezwen fete ou pral fete lakay mwen, men kay fi a non. Ki pwoblèm ou gen avèk madanm nan, manmi? Avèk m ale, m ale, m ale fi sa vin wè m devan pòt li. Pitit gason m nan l ye, ou konprann? E m konnen se Bondye ki bay pitit. E Bondye ki bay pitit nan yon sans, wi. Se bon, bon, jis kounye a, jis kounye a m poko janm wè avèk li pou l esplike m. E li poko janm chèche wè kote w rete tou? Non, bon, aktyèlman la, m te al lakay li, men m pa wè li, bon, m pa wè li, m pa konn si l jwenn nouvèl la, m pa konnen. Men, wi, ki nouvèl ou te kite pou li? Ou te kite jis kite nouvèl di w te ale kote l la? Bon, m te kite nouvèl pou li, di m te vin lakay li, bon, m pa wè l. Men jiskaprezan, li konnen m te al lakay li, men li pa janm chache mwayen wè avèk mwen. A di sa m vle pou w ta met an tèt, tankou lè gen yon bagay k ap pase, jis si w poko wè li, pa jis kòmanse domine. M ka konprann dayè fi a se pitit ou li ye, nan yon sans a di m ka konprann dayè a di paran yo pafwa gen sa k soufri anpil pou pitit yo. Nan yon sans sa vin pèmèt tou e gen bagay yo ka tande k ap pase de pitit la li menm sa ka rann yo mal alèz. Men sof e m ta swete ke jis chèche mwayen pou kapab jwenn ansanm avè li epi jis pou nou wè ki kòman nou kapab trete sa, ou konprann, nan yon fason. Paske pafwa si yon moun ta parèt la li wè nan eta ke w chita la, mwen menm se pase m t ap pase la, bon si w pa t mete men nan machwè la menm, se annik m t ap pase, pase salye w, men m pa t ap jis pran sa an chaj jis pou m ta poze w kesyon. Wi, men m konprann sa manmi, men avè sa w fè lòt jou a, m pa renmen l non. Pa egzanp, ou konnen m marye avèk madanm nan epi ou vin la ou wè madanm nan. M pa nan koze fi sa, m pa nan koze fi sa. Wi manmi, m konnen paske si w renmen m, fò w renmen madanm nan tou. Si m renmen w, m renmen madanm nan, e pa mwen ki te met madanm nan la non. Men pa bliye m te la, se ou m te mete, se ou m konnen. Pa bliye lè m t ap marye. Dayè ou menm yon sèl pitit mwen genyen, se ou m te rete, se avè w m te pase mizè. M pa konn moun nan w ap di m nan la. M konprann tout bagay. Tout sa k ap fèt nan lavi, se pa yon byen se yon mal. Plan moun sa yo pa plan moun pou antre ladan l. M konprann sa. Men ou toujou la. Kòman pou tèt chaje. A di se chaje ou vle ou bezwen lajan, se ou bezwen lajan se ke vin lakay la. Wi e pou sa m te fè w. Se vin mande lajan ale. Ki mòd de vi sa mezanmi? Sak pwoblèm nan? Manmi an se manmi li ye, ou panse ke si se manmi m marye ou ka pran sa an konsiderasyon? Si m marye avèk yon fi, m panse ke se Bondye ki bay pitit, se pa lèzòm ki bay. Se m ap tann Bondye paske si m poko ka gen pitit, mwen ale nan si sa te pa pwoblèm pitit la manman m li ye wi. Se ki sa ou ka sa nan men. Vwayaje ki lòt kote, m ka panse ke se yon moun ki lòt kote, jis ou ka gen ki gen kèk pwoblèm, men m pa jis panse se tankou se pitit ou dirèk ki gen pwoblèm nan non. Sa ka pase pa gen lòt pwoblèm se pitit fi m. Senpleman. M pa gen lòt pwoblèm ankò. Se pitit fi m nan m gen ki nan dikifilte sa. Men bèlmè a menm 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 èske l pa t dakò l oparavan? Monchè, li te dakò l men se paske se pitit la l pa ka fè a kounye a li vin dezagreyab avèk li chak lè l ap joure li poutèt pitit la pa ka fè. Antouka, sè ke chèche mwayen pou wè ki kòman w kapab jere sa paske. Se pase m te pase m te ka salye w pandan m wè w la. Enben, pitit gason m, mèsi anpil wi, ou ban m bon enfòmasyon, bon, ou fè m retire men nan machwè mwen, bon, m p ap ka di ankò, m ap chache mwayen wè avè w. Enben, oke, pa gen pwoblèm, dakò, dakò. Enben, dakò, pitit gason m, dakò. Li vin la, li ban m bon konsèy wi, li fè m retire men nan machwè m, li fè m pa kalkile ankò. Fò m chache mwayen pou m wè avèk. Malgre m te al lakay li, m pa wè l, men fò m chache mwayen wè avèk li kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Fò m chache mwayen avèk wè l kanmenm. Si l pa gentan wè m, m ap chache mwayen wè avèk li. Pou m konn pwoblèm sa a, pitit fi m ap pase a.